Konsèy se youn nan pi gwo bagay ke yon moun kapab resevwa, sitou lè l kanpe anfas yon desizyon li sipoze pran. Konsèy, ou pa oblije gen laj pou bay sa, ou kapab gen eksperyans. Konsa tou, moun ki gen laj, li plis abilite pou li kapab ba w konsèy. Dayè, li wè plis jou ke ou, wout ou pral pase a li pase ladan l deja. Paske souvan, se lè w fin pase nan yon wout pou w te konprann ke desizyon w te pran an, èske l te bon oubyen l pa t bon. Ebyen, konsidere ke w se yon moun ki beni lòske w anfas yon desizyon pou pran epi gen yon moun ki konseye w ladan l, yon moun ki te pase ladan l deja, oubyen yon moun ki te wè yon moun ki te pase ladan l deja e kòman li te fè pou l te sòti tèt li. Men, konsèy se pa moun sèlman ki bay li, tankou moun ki anfas ou ki ba ou l. Pa egzanp, lè w pral pran yon desizyon pou achte yon bagay, kèlkeswa sa li ye a, lè w ale sou Google, ou tape bagay lan yon fason pou w wè kisa yo di sou li, men se yon tip de konsèy ke w resevwa tou. Alò, yon konsèy endirèk nan sans ke ou pran plizyè konsèy epi w gade pou w wè kisa k ap pi bon pou ou a pou w konn ki desizyon pou w pran. Donk, konsèy la vini sou tout fòm, men fòk lespri w ouvri pou w kapab resevwa konsèy yo. Se la li kòmanse vin pwoblematik, paske yon moun nimewo 1 k ap bay yon moun nimewo 2 konsèy, fòk kominikasyon byen fèt, fòk moun k ap bay konsèy la li menm li konn jan pou l bay li, e moun k ap resevwa l la tou, fòk li pa sisektib. Make mo sa, sisektib. An bon kreyòl, yon moun ki sisektib se yon moun ki santi ke yo ofanse l detanzantan. Se yon moun ki toujou sou ladefansiv e se yon moun ki toujou vekse. E padesi tou, se yon moun ki panse ke tout moun kont li. Se yon moun ki panse ke lemond antye kont li. Kèlkeswa jan moun nan ap gade l, rezilta l toujou yon sèl fason, moun nan gade l mal. Ou fin konprann kisa sa vle di yon moun ki sisektib, kounye la ann al pale de graten. Ou pral mande m ki rapò sa genyen? Poze. Pifò Ayisyen renmen graten. Nou renmen ti graten nou anpil. E sa k fè lè yo vide dlo nan yon graten, monchè, sa vrèman debousole nou. Men atansyon, graten pou yon Ayisyen gen anpil sisektibilite dèyè l. Pa egzanp, pa bay yon Ayisyen graten si l pa mande w. Note sa. Si Pyè vin lakay mwen, mwen envite l manje, epi mwen ba l graten nan manje a, l ap fache. Li gen dwa di, monchè, ou frekan anpil, m pa ka vin lakay ou pou w ap ban m graten pou m manje. Men pakont, si pandan m ap separe manje a, epi Pyè di m, a, monchè, pran gen graten, ou ka mete pou mwen, m renmen graten anpil. La, se li menm ki mande w li. L ap manje l avèk anpil apeti, l ap byen kontan jwenn ti graten l pou l manje. La, se li menm ki mande w li. Ou pa vekse l. Lè sa a, ou pa frekan. Paske se li ki mande w li. An rezime, ban m repran pou ou, pa bay yon Ayisyen graten si l pa mande w li. Enben, kounye la, ann kole yo. Konseye yon Ayisyen, se menm afè graten an. Si Ayisyen an pa mande w konsèy, pa ba li l. Ou ka panse se yon byen w ap fè pou li, men pakont, monchè, ou ka pase yon move moman. Si l se yon moun ki janti, toutotan w ap ba l konsèy la epi l ap pede plenn. L ap tann kilè pou konvèsasyon an fini epi l di, anben oke, m ale wi. Li pa t mande w konsèy, mon frè. E se de konsèy ki trè bon pou li, men l pa t mande w li. M pa konnen sensèman si gen lòt nasyon ki konsa. Men, toujou mete sa nan tèt ou. Bay konsèy lè yo mande w. Paske dèfwa, moun nan konn nan yon bafon. Epi w ap eseye remonte l avèk yon konsèy. Poutan, li trè sisektib, se kòmsi ou vin mete l a nu, se kòmsi li vin parèt twò vilnerab devan w avèk konsèy la. Alò fò m di w tou, gen yon seri de moun k ap ba w konsèy, se pou yo fè djòlè pou tèt yo, se pou yo mete w toutouni, yon fason pou l rabese w li menm pou l monte tèt li. Fò w fè atansyon. Men sa se pou yon lòt deba. Annatandan, m vrèman konseye w pou w pran swen tèt ou. Pran swen.